ap gade a la a se yon zanmi ki ekri m yè, ki prive m, li di m monchè, men kòman sitiyasyon pa l la depase. Sa vle di sa m ap montre nou an, sa m di nou an, se pa yon bagay ki piti ke l ye. Se yon pakèt vòlè k sou entènèt la k ap fè yon pakèt zak, k ap fè yon pakèt moun mechanste sou entènèt la. Mwen wè gen yon pakèt moun ki pran plezi ladan l, se kòmsi se yon bagay ke m ap kreye pou m fè bòz oubyen m mete yon sansasyon pou m viral. Non, jamè, pa sa ditou. E sa k ap fèt la, gen yon pakèt moun ki ladan l, gen yon pakèt moun ke nou pa ta panse ki ladan l. Se yon pakèt moun ki sou entènèt la k ap fè moun enjistis. Pa egzanp, lè w ekri yon moun, ou di yon moun monchè w ap fè l kado yon bagay. E sitou lè moun nan ann Ayiti, li nan nesesite, li nan bezwen. Lè w di l w ap fè l kado yon bagay, epi li santi li pou li menm se yon delivrans li ye. Pa kont, ou voye yon kòb nan yon lè kote moun nan p ap ka al nan yon transfè, ou prezante l yon ka kote ke li menm si l gen kè sansib, li dwe fè jès avè w paske ou pa t konnen l li menm, ou chwazi fè yon jès avè l. Si toutfwa w vin gen yon emèjennsi, li menm se devwa l pou l debloke w. Enben, se nan al debloke vòlè sa yo ka fè w voye 2000, 3000 dola, jiska 4 a 5000 dola ba yon pwòch yo di w ki malad, epi ou pa janm tande yo ankò. Avantaj yo genyen, yo voye foto transfè pou ou, yo met non w ladan l, yo fè tout bagay yo kòmsadwa. Ok, yo fè tout sa ap fè yo kòmsadwa. Ou imajine w patnè sa, ou konn rezon ki fè l pa voye kòb la? Se paske li te wè videyo m nan, li gentan konprann kòman vòlè sa yo ap manipile moun sou entènèt. Kòman vòlè sa yo ap pirate kòb moun sou entènèt. Yo pa sèlman fè moun li, yo fè menm biwo transfè. Ou wè moun ki genyen kòb e pa Zelle yo, yo pirate nimewo telefòn moun nan, epi yo ekri moun ki gen Zelle lòt bò a, yo di monchè ekri m sou nimewo sa, gon moun ki gentan depoze yon kòb pou mwen, ou mèt voye kòb la ale. Sa vle di se yon òganizasyon, se yon kò gang ki nan peyi a k ap fè moun enjistis. E se si se malere sèlman yo fè l. Ok, se malere sèlman yo fè l. Mwen menm mwen te poze, paske mwen gen pakèt moun ki pa konprann yo, m di enben ok, lè sa rive nou n ap konprann. Men m vin konprann travay m ap fè a se yon travay ki ka itil yon pakèt moun, menm jan w wè jèn gason sa li menm, li aksepte ke l di monchè, li p ap pran nan sa a. E gen anpil nan nou k ap viktim, nou gen dwa pa gen chans pou n jwenn posiblite pou n pale l. Men mwen menm jodi a m gen posiblite, m gen tout garanti, m gen paj mwen pou m pale lè m yon bagay ki fè m mal. But m aksepte vin pataje l avè nou pou sa pa janm rive nou. E anpil nan nou konsevwa sa, gen yon pakèt moun k ap di wi, se paske m se yon nèg sòt, se paske m se yon nèg nan mòn, se paske m se yon nèg Okap, se paske m se yon nèg Jeremi. Lè sa rive nou, n ap konn nèg ki bò nou ye. Nan sa, jan y ap pirate nou, pa gen kesyon nèg ki eklere ladan l. Yo vin avèk yon fòma, yo vin yon estrateji ki vrèman, vrèman depase. Moun nan gen dwa voye yon kòb ba ou la, l di monchè m ap fè w kado yon kòb. Ou pral di tèt ou, yo, ke w pa gen kòb. Yo p ap fè penpòt moun li. Yo p ap fè w li si w pa popilè. Avantaj li gen menm jan lè yon moun popilè sou entènèt, yon moun ka di monchè, a, mwen renmen travay w ap fè a, men m ap voye 500 dola fè w kado. Gen moun ki konn fè moun pou lòt moun. Kounye a, lè yon moun ekri w li fè yon bagay konsa epi l voye yon bagay, yon ka ijans li voye ba ou, l voye yon kòb nan yon lè ba ou, e l voye kòb la nan yon fòma nòmal, li voye papye transfè ba ou, l pran nimewo w, ou wè non w kòrèkteman ladan l. Oke? Kounye a la, lè l di w monchè, men yon kòb l ap voye pou yon lòt moun, li tou oblije voye l pou ou, ou menm pou w voye l bay lòt moun, e l voye yon ka ijans ba ou ke moun nan genyen. Se nòmal pou kò w touche w.